Ok! Aswè a m te vle fè yon pwen sou kesyon kot. Nou konnen m te gen kot, m te gen plent nan lapolis, ke m toujou gen. M te vle fè yon pwen paske nou konnen le premye jen dènye m t al nan kot pa rapò a yon seri de mesaj ke m te wè sou entènèt la. E mesaj sa yo pa rapò a nimewo telefòn e mwen te wè moun ki koresponn a nimewo telefòn sa e ki te menase lavi m, lavi pitit mwen. M te pote plent nan lapolis. James Pierre anfòm. M ap fè pwen sa, se pou fanatik pa m yo. E mwen jire pou m di tout verite e tout laverite. Gen bagay ki soti on the air, men gen bagay ki pa soti on the air. Men se sèl mwen e kèlke moun nan antouraj mwen ki konnen kisa k on the air, kisa k pa on the air. Gen de aksyon ki poze, ki parèt piblik, men yo soti an fonksyon de de bagay ki soti an prive. Mwen pa deside pale de yo. Sa pa enterese m, piske m pa sou entènèt la pou m fè zen, pou m fè takotak ak kèlkeswa moun, sitou si n te gen yon kolaborasyon ou yon relasyon kèlkonk. M pa gen pou m fè sa. Paske m kondane pou m kontinye kolabore avèk lòt moun, e moun sa yo fò m fè yo santi yo safe si yo deside kontinye kolabore avè m. Sèl sa m ka di pa rapò a tout bagay, se ke Guy Wewe Radio a, se petèt li menm ki se baz anpil moun mwen rankontre nan karyè m, nan vi m. E lenpòtan se petèt de moun ki ka pote kontribisyon pa yo pa rapò a sa ki egziste deja a, pou nou sèvi kominote a. Men pou n fè sa, fò l fèt sou yon baz de prensip e de respè mityèl. Donk, si mwen menm k ap dirije enstitisyon an estime ke prensip sa yo oubyen pa respekte, m gen dwa pran nenpòt desizyon. E se la anpil konfizyon konn kreye, nan le sans ke anpil moun panse ke se yon senp animatè. M pa yon senp animatè. Je suis aussi le gestionnaire de l'institution. Donc, quand j'anime, quand je co-anime avec, je suis l'animateur. Mais en dehors du micro, je suis le gestionnaire et je suis comme n'importe qui qui gère une institution, petite ou grande. E se sa anpil moun konfiz. Donk, mwen menm, m gen pou devwa non sèlman kontribye kòm moun ki gen talan pou pèmèt ou entertain anndan enstitisyon an, men m gen pou devwa tou pou m jere l kòm moun k ap jere. Paske si l kraze, responsablite a se pa se mwen. Pa gen kras lòt animatè k ap ko-anime avè m k ap responsab si enstitisyon an kraze. Lenpòtan se ke jodi a nou ka di enstitisyon an la. Dakò? E jodi a si enstitisyon an gon valè, l gon imaj, gen anpil moun ki kolabore, gen anpil moun ki kontribye, san apwouval mwen, pa gen pèsòn moun te ka pale nan mikwo la. Pèsòn. San apwouval mwen, pa gen pèsòn ki te ka pale nan mikwo la. M se prensipal e inik owner platfòm sa. Donk, kèlkeswa moun ki pale la, se paske mwen vle. Donk, kèlkepa, si w kontribye, se paske m te deja panse patisipasyon w t ap pèmèt nou ale. Rankont nenpòt lòt moun ka ede nou atenn yon vizyon. Pa pou fè tèt nou plezi, men pou nou fè kominote a plezi. Ou konn sa k fè m yon ti jan pale konsa, se paske pafwa anpil moun konprann ke Guy se yon animatè sèlman. Non, m pa yon animatè sèlman. M se yon jesyonè d'une institution. M se moun k ap jere yon enstitisyon. Donk, la bonne marche de l'institution, sa, li revyen a mwen. En même temps, je suis l'animateur, men la bonne marche. Se sa k fè w wè nan pati sa, m pran yon ti son, yon ti ton un peu plus sérieux pou mwen abòde li. E petèt se sa k pèmèt moun yo confuse tou, dans le sens que sa yo n ap pale yo la, se chapo animatè a k ap vin pale bagay CEO a oubyen moun k ap jere a. La a, li prete a konfizyon. Men m tou di w tou ke m konsyan de sa, e pwobableman a l'avenir oubyen s'il le faut, nou ka kominike diferaman sou yon seri de pwen ki de manyè d'òd enstitisyonèl. Pou n pa mete moun yo nan konfizyon kòmkwa animatè a, non, non, non. Paske gen de desizyon ke m pran, se pa animatè a ki pran yo. Gen de desizyon ke m pran, se moun k ap jere a pou bòn mach enstitisyon ke m pran yo. Kisa m te vle di? Le 11 avril, mwen monte sou Facebook, li te midi 11 è, mwen wè de mesaj avèk yon nimewo telefòn koni, ke tout moun konnen, ke m ap evite site non, ki menase lavi m, nan yon peyi de dwa, m pa gen lòt chwa ke pote plent nan lapolis. E se sa m te fè. E aprè, te gen anpil espekilasyon nan tout medya k ap fè kwè ke se Guy ki fè bagay la pou sal imaj moun. Sa se yon batay kominikasyon, ou gentan santi gon kominikasyon k ap fèt otou de sa. Kòm se mwen ki m tande ki fè l, m pa monte vin di se pa mwen ki fè l. Mwen mande yon enstitisyon ki pa gen anyen pou wè avèk ni mwen, ni moun ki konsène a, pou gade èske se kiyès ki fè l. E sa, se yon enstitisyon nan peyi sa a ki p ap fè pa m, ki p ap fè patipri. M al nan Lauderhill Police Department, mwen pote, mwen fè yon rapò based on sa mwen te genyen kòm enfòmasyon sou entènèt la k ap menase lavi m. Menase lavi yon moun, se kit li blag, kit li serye, se dènye nivo a e ou pa gen dwa jwe sou sa. E se sa m te fè. Paske, an reyalite, m pa t gen pou m te resevwa menas an fonksyon de jan m fonksyone, pou m t al ni rele moun anba anba, gade ki jan n ka rezoud sa, èske se vre, oubyen pou fè, m pa gen pou m te fè sa. Paske, mwen konn sa m fè, mwen konn sa m pa fè. M ale nan espas ki net. Donk, ou menm ki t ap di se mwen ki fè l, m pa t gen pou m te vin reponn ou sou entènèt la, se mwen ki fè l ou pa. M gen pou m al yon kote pou m mande kiyès ki fè l. Donk, si se mwen ki fè l, e pa mwen ankò ki pou pote plent pou di kiyès ki fè l, men sa m resevwa. Kounye a, ann ale nan nati mesaj ki te parèt sou entènèt yo. Kounye a, m ka pale de sa. M di, ou wè mesaj yo soti nan entènèt k ap menase lavi m, se kòmsi gen moun k ap di se mwen ki fè l pou m ka fè moun pase lèd. M pa t janm gen entansyon fè moun pase lèd. Si m te gen entansyon fè moun pase lèd, m pa t ap limen kamera m sou moun. M pa t ap kreye opòtinite ba moun. M pa t ap rele moun pou vin kolabore avè m, paske m pa t gen nesesite sa. De fèt, jodi a m ap fè emisyon pou kò m, m pa panse ke m pèdi gran choz. Se paske m te nan sousi de kolaborasyon e panse ke enstitisyon pa m nan, lòt moun ki gen kapasite e talan ka kontribye pou pèmèt li avanse pou le bien-être de la communauté. Se sa m t ap fè, wi. Apa m ap fè emisyon pou kò m. M p ap fè l pou kò m paske m egoyis, m ap fè l pou kò m jodi a petèt pou m pwoteje tèt mwen pa rapò a eksperyans mwen fè ki pa bon pou mwen. Donk jodi a poukisa m te vle moun pase lèd pou m al fè jimnastik, pou m al fè mesaj pou pase lèd? Poukisa m fè sa? Jiskaske m entegre tèt mwen ladan. Poukisa m fè sa? Pandan tout egzistans enstitisyon an, kolaborasyon ke nou fè yo, se pa kolaborasyon pou nou eksplwate moun, se kolaborasyon nou estime ke gen de moun ki gen talan, ki gen kapasite, ki ka kontribye jwenn a fòs ke nou met, nou kreye a, pou nou pote yon bagay pou popilasyon an. Donk jodi a ou panse ke nou te tèlman fristre, egri e pa vle wè moun, n ap envite moun yo pou nou blaze yo ankò aprè? Non, nou pa t ap fè sa. Nou pa t ap fè sa. Men kounya, si nou envite yon moun pou nou kolabore ansanm, n ap travay ansanm, gen de prensip ki pou respekte, paske enstitisyon an rete enstitisyon. Donk nou pa t gen enterè aprè pou n ap al gen tan, pou n ap al falsifye mesaj pou fè moun parèt lèd. Nou pa gen tout tan sa. Atitid nou dan le tan pa rapò a menm dòt moun nou kolabore, se pa sa n t ap fè. Se te envite lòt moun. Envite lòt moun dirèkteman kolabore, endirèkteman kolabore. Donk afè pou nou t al fè sa a, se pa tanperaman nou. Men nou pa t ka monte vin sou entènèt pou nou di se pa nou ki fè l eksplikasyon sa yo. Non, al nan pòs polis. Sitou l menase lavi m e wè a lavi pitit mwen pou m di en en. Mwen sa m jwenn, kijan n ka ede m jwenn verite? Baze sou frajilite mesaj sa yo e de bagay mwen viv de manyè anteryèman, mwen di, m pa ka pran menas sa yo piti. Mwen ale nan courthouse la, mwen fè yon, mwen mande yon restraining order. Paske m se yon pèsonalite piblik, mwen, tout moun konn kilè m nan radyo a m live, m ka nan nenpòt kote, si m wè yon menas konsa, m pran tout prekosyon nan dènye nivo ke m ka pran. Kounye a, an nou gade nati mesaj la kounye a. Sa n te wè sou entènèt la. Sa n te wè se yon planifikasyon pou asasinen Guy Wewe e gon endividi k ap planifye asasina a avèk swadizan otè a, swadizan. Pase, grenn mwayen m ka idantifye moun k ap planifye asasina, se nimewo telefòn moun nan avèk imaj li, Nou konnen, nou wè. M pa nan site non. Se pa mwen. Se nimewo telefòn nan m te wè, se li m te konnen, se ladan m pale a moun sa, se ladan nou te kominike. E nan moman m te jwenn mesaj la, menm foto ki te sou pwofil la, se li m te wè tou sou pwofil e platfòm ki te itilize pou mesaj yo. Donk, kisa mwen fè? Mwen pote plent. Mwen di, ok, moun sa a konn kote m ap travay. Moun sa a gen enfòmasyon pèsonèl ke l konn sou mwen. Li konn koulè machin mwen. Mwen gen posibilite, ann atandan lapolis ban m rapò sou vrè moun ki fè sa, mwen gen yon endis ki idantifye. M di, m pa ta renmen moun sa a pwoche m. Se ke yo te ban mwen. Si m pa t gen dwa, yo t ap rejte l. A un certain niveau, yon jij ban mwen l, men yo voye m bò kote yon lòt jij pou envite moun sa a potansyèl la, paske gon enfòmasyon ki idantifye l, pou yo mande li oubyen èske efektivman se li menm ou pa. Se pa mwen ki te envante yon moun, se nimewo telefòn moun sa a ki asosye a li ki fè se li ki te al nan kot la, se pa yon lòt moun. Donk pouki se mwen ki pou te fè l epi se mwen ankò ki te pou envite w nan kot e k al lajistis? Kounye a poze kesyon kounye a. Poukisa menm moun sa ki te wè nimewo telefòn li ke tout moun idantifye ke l rekonèt la pa pote plent e fèmen nimewo a pou moun pa rele l sou li paske gon moun ki falsifye nimewo l pou fè yon lòt mal e sitou yon ansyen kolaboratè l. Poukisa w pa fèmen nimewo sa e pa kite moun rele w sou li paske yo ka fè domaj avè l e soti yon nòt pou di nimewo sa pa disponib ann atandan lapolis jwenn moun ki itilize nimewo mal la pou jwenn limyè sou li. Donk, si w wè nimewo w patisipe nan konplo asasina, ou dòmi sou zorye w, sa pa di w anyen, telefòn. Se kòmsi w achte yon machin, machin sou non w, machin pèdi, epi w pa janm di lapolis machin pèdi. Epi machin sa involve nan kidnapping, li involve nan vòl, premye moun y ap arete se ou. Paske lè machin sa t ap vann, se ou ki t achte l. Donk, nimewo telefòn mwen ap patisipe nan asasina yon moun mwen te konn kolabore avè l, ke m pa t gen duel piblik ansanm avè l, sa pa di m anyen, telefòn mwen toujou ap fonksyone, donk m pa menm pè pou yo pa itilize menm nimewo telefòn sa pou yo fè yon lòt moun menas. Men m di se fè yo fè m sa. So yo fè w sa, men w still kite telefòn nan ap fonksyone. Ou still ap use nimewo a. Moun still ka jwenn ou sou li. Donk yo still gen posibilite pou hack li e fè lòt moun mechanste. Sa pa di w anyen. Premye reflèks pou gen se pote plent. Di lapolis menm jan mwen menm, men yo pran nimewo m y ap ekri lòt moun pou ap planifye asasina. Ou te fè sa? Ou pa t fè sa. Se mwen ki t al lapolis. E lapolis pa zanmi m. Lapolis pa gen pitye pou mwen. Lapolis, si yo te jwenn se mwen, yo t ap mare m. Sa se premye bagay ki sispèk. Dezyèm bagay ki sispèk, si w ta vòlè ou te yon asasen, si w ap planifye yon asasina, se la m pral montre w paske yon asasina sou yon moun, se sou Facebook w ap fè moun nan konn sa, oubyen w ap fè yon jan w kontakte moun nan, yon pwòch moun nan pou di moun nan, men sa yo te voye m al fè, mwen vin di w sa paske moun nan pa vle peye m tout kòb la oubyen moun nan blo m. Paske otomatikman m avili moun nan piblik, si yo kenbe moun nan, yo kenbe m tou. Men si se mwen ou vin di sa, m ap gen senpati pou ou pou m pwoteje w e m fè yo mare moun nan. Donk, m p ap janm lage l sou Facebook. Paske depi yo kenbe moun nan, y ap mande m ki moun sa m t ap planifye avè l la. Donk, an reyalite, mesaj sa yo nou te wè sou entènèt la, selon envestigasyon nou mennen avèk private investigator ki legal Ozetazini, moun nan itilize spoofing, se yon aplikasyon kote ou ka kreye nenpòt account e ou kominike ak tèt ou. Ok, ou kreye spoofing. Ok, avèk kesyon spoofing nan, li pèmèt ou ka kreye nenpòt nimewo ou rele moun e ou ka voye mesaj sou WhatsApp tou. Sa se private investigator. E m gen rapò sa a egziste nwa sur blanc. ke nimewo telefòn nou te wè ki t ap ekri a, li abitye itilize yon aplikasyon ki rele spoofing. Al tcheke l sou Apple Store, download l, SPRO, spoofing, SPOOFING. Download li kounye a, n ap wè tout kapasite telefòn, kapasite bagay sa gen. E le 27 oktòb 2025, 24, m te resevwa yon apèl de menm moun sa a, paske l t ap rele m, li pa ka jwenn mwen, se yon nimewo enkoni. Li gen nimewo m, l ap rele m, li pa ka jwenn mwen. Epi m wè yon lòt nimewo ap ensiste rele m, ensiste rele m. Lè m pikòp, se menm moun ki mèt nimewo a ki t ap rele m sou apèl sa a, 27 oktòb. M ka rale. Ou wè sa m ap di w la? In case, demen maten, yo ta di m, yo rele m lajistis, m pral nan record apèl ou, m ap di 27 oktòb a tèl lè nan maten, 10 è, 11 è di maten, m rale, m ap di men tèl lè. Nimewo sa t ap ensiste rele m, epi lè m pikòp, se pwopriyetè telefòn ki te fè bagay la ki t ap rele m se yon fo nimewo paske l pa t ka jwenn mwen, wi. Donk, private investigator mwen konkli ke moun sa a konn itilize spoofing pou voye mesaj, rele moun. Kounye a, gen de detay egzak ki pou bay sou sa. Gen kondisyon pou yo bay. Se kòmsi m ka idantifye de lwen, m di kay sa a se kay entèl. Se la l abite. Men m pa ka rantre anndan kay la si m pa gen kle kay la, oubyen si yon moun pa otorize m antre nan kay la. Nou panse ke m se yon egare? An mwen ki te fè bagay la, m al lapolis, mwen k al lapolis. Donk moun yo itilize nimewo l pou fè yon krim kont yon ansyen kolaboratè, pa fèmen telefòn li, pa di tout moun m pa use nimewo sa ankò paske y ap itilize l kont mwen. Al reli nòt ki te soti a, gade pou wè si te gen yon rejè ki di, m pa rekonèt sa k ap fèt la ditou, nimewo a pa disponib ankò pou kontakte m. Annatandan, mwen pote plent lapolis. Mwen resevwa mesaj yo le 11 avril, le 14 avril, mwen pote plent lapolis. Mèt nimewo a pa t disponib, paske si nou byen gade, nan mesaj ki di, mwen pral pati, mwen ta renmen se pandan m pati pou fè aksyon sa w ap fè. Efektivman, moun nan t ap pati. E kounye a gade pou nou wè mesaj ki ekri yo, yo baze sou yon istwa ki vrè. Kòm mwen sot di nou talè a, pa gen kras bandi reyèl ki t ap avili yon moun, l ap fè yon konplo avè l sou entènèt. Donk, kèlkepa, kesyon spoofing nan pwouve tèt li. Donk, bandi an, an reyalite, se menm moun nan ki mèt telefòn nan avèk lojisyèl li itilize a, nan sans. Paske istwa ki rakonte pou asasinen m nan, pale de pitit mwen ki Repiblik Dominikèn, non, moun nan konnen m. Vre. E istwa ki rakonte yo, gon vrèsanblans. Li pa t ap la vre. Ok. M pote plent. Donk, le premye jen, m gen randevou kot pou m konnen èske nou sipoze kenbe ou pa, ou pa pare. So, ou pa t la. Lè w tounen, ou still pa fè swivi pou di lapolis, m pa t la, men nimewo sa a te patisipe nan bagay ke m pa konnen. M ta swete w ede m jwenn kiyès k ap itilize nimewo m kont mwen nan gwo peyi. E se sa k te di nan nòt. Nou nan gwo peyi, nou pral itilize lajistis. Mwen, m te fè wout lajistis. Se sa k fè m pa t pran wout rezo, paske wout rezo a gen manipilasyon ladan l e m pa fò nan sa. Paske jiskaprezan, si m te bay tou vid pou moun te jwenn bagay ki ka fè m mache, yo pa t ap menm kreye bagay. Yo t ap itilize, yo t ap di m, Guy Wewe gon ti bank bòlèt nan lokal la, Guy Wewe, ilegal. Se sa yo t ap fè. Yo t ap fè lapolis vin achte bòlèt nan men m la, epi yo t arete m. Yo t ap di Guy Wewe ap falsifye chèk. Se sa yo t ap fè. Kòm yo pa jwenn anyen konkrè ke mwen t ap fè, yo kreye yon bagay. E kounye a, Y ap manipile moun pou fè moun kwè se mwen ankò ki fè l. Mwen menm, m pa t gen chwa ke al lapolis. Kit se te yon blag, kit se te yon bagay serye, mwen m al lapolis. Men e ou yo t ap use nimewo w la, sa w fè? Sa w te fè? Ou t al lapolis? Ou t ap griyen dan w? Ou t ap ri? Yo t ap rele w nan telefòn nan, tout moun t ap jwenn ou toujou? M te fè ce qu'il fallait. E sa m fè a, li gen dwa pa gen sans pou ou jodi a. Men à l'avenir, si gon bagay ki pase, li ka vin gen pi gwo sans. Se sa k fè, gen de detay ki pase w pa ba yo enpòtans, lè malè rive w, ou pral di li abitye ap di w poukisa w pa t di sa lè avan. A, a, sa se yon blag wi. Sa kon bagay pou strese m paske m te resevwa mesaj deja, ka se sa. M te resevwa mesaj deja ki di m m pral ba w dayèt, m pral fè si, m te resevwa mesaj sa yo deja wi. Yo te panse m ta pral fè emosyon poste yo. M pa poste yo. M pa poste yo. So, an pansan m emosyonèl, m pa aji sou emosyon vre jan yo panse a. Paske yo tout panse m emosyonèl, paske te gen youn ki te kanpe devan m la, yo di, se paske m konnen w emosyonèl, epi m di, ah ok, pa gen pwoblèm, ou p ap janm fè m sa ankò. Konnya, ou pral tande yon diskou nan lari a konnya, Guy Wewe, se li k fè l, se li k fè l. Mwen m te pran wout lajistis. Men se te nimewo moun nan te aksepte se nimewo l, men l pa t janm al defann tèt li yon kote legal pou moun k ap fè l sa a, k ap fè l pase lèd la, te peye sa. Li pa janm fè sa. Kisa k pase nan kot la? Dans un premier temps, n al nan kot le premye jen. Moun nan pa t pare paske l resevwa restraining order. Ta, se ok, se dwa l, avoka l mande pou yo ba yon lòt dat, yo ba l yon lòt dat. Epi yo pwolonje restraining order m nan. Sa k pase nan kot la? Avan kot la, gen de depozisyon ki fèt. Kisa k yon depozisyon? Yon depozisyon se avoka pa m e avoka lòt moun nan ki deside pale avè nou avan n al nan kot la. E courthouse la gon reprezantan k ap tande. Avoka pa m poze kesyon a moun ki gen restraining order a, avoka pa l poze m kesyon. E base sou sa nou di, e prèv nou avanse, nou pral nan kot, e se sou sa k te di nan depozisyon, nou pral nan kot. Men a plizyè repriz, avoka pa l, sitou nan fen depozisyon, èske w still vle kontinye avèk case la? Sa se mwen ki te plenyan, se mwen menm ki pote plent. Se mwen ki gen dwa, tande wi, tande byen, se mwen ki gen dwa kanpe, oubyen jij la tranche. Moun mwen pote plent kont li an, pa gen chwa. Si jij la tranche an favè l sèlman, li gen chwa. Men si jij la pa tranche an favè l, li pa ka di li p ap vini, li pa ka, mwen m gen dwa, se mwen menm ki pote plent, se mwen ki gen dwa di, ah, bagay sa m ba l vag, bagay sa m ap kontinye l. Yo toujou mande m sa. Paske se mwen ki petisyonè a. Yo toujou mande m sa. M pa konnen. Avoka, se kesyon konfreri, m pa konnen. Depozisyon fèt, m reponn kesyon, li reponn kesyon, m gen rapò depozisyon, li gen rapò depozisyon. Reprezantan kot la genyen rapò yo, nou pral nan kot sou sa n te di nan depozisyon. Men avoka pa l la mande m, mwen menm, èske w vle kontinye? M di wi. M te gen dwa ekri kot la pou m di m p ap prezante le 21, m bay vag. Yo t ap tou di m pa prezante, case la dismiss. Malgre tout sa k genyen kòm presyon pou entimidasyon, poukisa m chwazi al nan kot la? 24 èdtan avan, avoka pa m mande m èske w still vle kontinye? M di wi. Paske m konn poukisa m vle kontinye. Lè m rive nan kot la, tout moun chita, avoka tout moun te la. Epi se mwen menm, avoka m fè ekspoze. Jij la ap tande. Men jij la pa zanmi m. E l pa zanmi nou yonn ki la. Li vle ap chèche verite nan men m, e li pral chèche verite nan men moun ki responder a. Se mwen ki te fè plent, se mwen ki pou pale anvan. M ap ban nou egzakteman sa k pase. Avoka m nan prezante dosye a, paske yo poko ban m lapawòl. Lè avoka m nan prezante dosye a, gen agiman ke l vini avèk yo. Tande byen sa m ap di a. Paske mwen menm nan verite m kwè. Kit verite a kont mwen, e ladan m kwè. Gen de agiman ke l avanse, ke mwen viv. Mwen viv, men ki pa t nan restraining order a. Or, se lansanm de sitiyasyon veki plis mesaj mwen resevwa ki fè m pote plent. Ki fè m mande restraining order. Men malerezman, plent sa k nan restraining order a te plis baze sou mesaj mwen te wè sou entènèt yo. Paske se yo menm ki te fè gout dlo a devèse. Kounye a, aprè prezantasyon an, avoka m nan mande pou l pale avèk mwen. A huis clos, sa vle di nou soti deyò n al pale. Lè m fin pale, li di m, èske w still vle kontinye? Li di m, men tout posibilite ki egziste yo. Li di m, èske w still vle kontinye? M di wi. Kounye a, avoka m nan pa pale ankò. Yo mete m nan pozisyon pou mwen eksplike. Sa k fè mwen pè pou sekirite m pa rapò a moun sa a. Tande byen. Epi m kòmanse ap eksplike, avoka m nan ap poze kesyon. Se kòmsi lè m t ap prezante avoka m nan ka a, li refè menm bagay la pou jij la tande fwa sa a. Pou l wè byen fonde pè m nan. La se pa avoka m k ap pale non, se mwen k ap pale a avoka m e jij la ap tande. E jij la ap rekeyi enfòmasyon. Paske mwen di m ap kontinye. Men m anndan. Paske pa bliye, m di w m te gen chwa pou m pa al nan tribinal la ditou. Men m anndan aprè huis clos avoka m avè m, mwen di m ap kontinye. Se sa k fè yo pase etap siperyè pou mande m eksplike ak mo pa m. Se pa avoka m k ap pale ankò non. Ak mo pa m, men se avoka m k ap poze m kesyon. Sa k fè w pè? Pou ki rezon? Patati patata. Kesyon jij, se yon bagay si w pa abitye avè l, ou ka twonpe w. Gen de kesyon avoka m nan poze m, m bay twòp eleman de detay. Jij la di m a 3 repriz, ou bay twòp detay. Nou bezwen egzakteman repons sou kesyon avoka w la poze w la. Lefètke jij la li yon ti jan rid, se paske l ap chache verite. Tande byen sa m ap di a. E si m ap bay manti, gade m nan grenn je. Jij la di m sa 3 fwa. E m tande. Kounye a m rakousi repons yo, m bay repons egzat. Lè m kòmanse bay repons egzat sou de bagay ki fè m merite restraining order a, avoka anfas la mande, kòman mo sa rele ankò? On objection. On objection. Objection, votre honneur. Jij la di non. M rejte objeksyon lan. Ou mèt kontinye, avoka. On twazyèm, on dezyèm fwa, misye mande objeksyon. Jij la di non. Kite misye kontinye, kite l pale. On twazyèm fwa, avoka moun k anfas la mande on objeksyon. Jij la di non, m rejte l ankò. Kite avoka la kontinye poze l kesyon. Katriyèm fwa, avoka plenyan an mande avoka m nan pou nou pale a de. Menm sèman m te fè nan tribinal la se li. E si yo pran tep tribinal la yo repase l, li pase egzakteman jan m di w la. Aprè 3 objeksyon misye fè a jij la, jij la pa ba li, li mande avoka m nan, èske m ka pale avèk avoka petisyonè a apa? Misye soti deyò a l al pale avèk avoka m nan. Avoka m nan mande m kounye a, paske avoka m nan fin ban m, avoka m nan pa ka deside San mwen. Kounye a, apre avoka l la fin mande huis clos, avoka m rele m kounye a pou l ban m kontrandi reyinyon an. M fè yon rewind nan tèt mwen, m di, avoka m nan te di m kanpe, bagay sa a. M te di, m ap kontinye. M di, zòrèy pa konn pi lwen pase. M di, tande pa konn pi lwen. Se avoka m li ye. M di, li di kisa? Paske fò pa bliye nan plent ki te fèt la, avoka anfas la, lè m fè plent pa m nan, kisa l fè li menm? Li mande yon enjonksyon. Nan enjonksyon l lan, kisa l di? Li minimize tout sa m avanse kòm fè yo, pou l di, a, Guy Wewe, se pale anpil l ap fè, pa gen anyen konkrè vre, e nan sa l ap fè a, se tan l ap fè nou pèdi. Si misye pèdi, se li k pou peye m. Li fè yon enjonksyon konsa. Li di si m pèdi, se mwen k pou peye frè pa l yo. Sa se yon enjonksyon l fè. Kounye a, kisa w konnen l fè? Li mande avoka m nan huis clos, li di si w anile, m ap retire enjonksyon m nan, ou pa dwe m anyen. M p ap pouswiv ou. E gen lòt paramèt nan kesyon an. M pa bezwen antre nan do. Kesyon avoka depi pa gen gwo kes, pa gen gwo lajan, gen bagay yo p ap fè. Paske ni avoka pa m nan, ni avoka pa l la pa bezwen yon kont negatif pou yon kes ki pa gen goud, ki pa gen gwo lajan ladan. Ou panse avoka va di a m pèdi yon kes, konbyen kòb l ap fè pou sa? Avoka m nan vin mande m sa. Aprè avoka l la mande huis clos. Li tèlman ensiste kou sou sa, mwen deside a la dènyè minit tande avoka m nan. Li di m, si w anile, mwen m ap retire m pa dwe w e m p ap pouswiv ou. Mwen dakò anile e li menm li dakò tou retire enjonksyon l te fè a. Men kijan bagay la fini. E l ap gen pou l poste online soon. M pa gen anyen m ka di sou kesyon sa ankò.